An anglè, kòman w di 4 bèl mo sa yo? Bèlmè, bèlsè, bofwè, neve, oubyen nou ka di nyès tou. Abòne a paj la, like videyo a, epi pataje l avèk lòt zanmi w ou konnen k ap aprann pale anglè. 4 bèl vokabilè sa yo se 4 vokabilè ou sipoze konnen ou menm k ap aprann pale anglè. Let's go guys! Pou di bèlsè an anglè, w ap di. Sister-in-law. Sister-in-law. Kounye a, ann gade kòman yo di bèlmè an anglè guys. Mother-in-law. Mother-in-law. Si gen bèlmè, fò gen bopè tou. Kounye a guys, kòman yo di bopè an anglè? Toujou abòne a paj la, like videyo a. Pou di bopè an anglè, w ap di. Father-in-law. Father-in-law. E bofrè guys, pou m di bofrè an anglè, m ap di. Brother-in-law. Brother-in-law. Kòman yo di neve an anglè? Nephew. Nephew. Kounye a, pou m di nyès an anglè, m ap di. Niece. Niece. Kòman yo di tonton oubyen matant an anglè, guys? Hein? Chak jou w ap di l tonton, matant. Let's go. Mete l nan kòmantè a si w konnen l. Abòne a paj la, mete yes si w te renmen videyo a.